2 Timote chapit 3, lè w kòmanse nan vèsè 16 la, li di, Tout sa ki ekri nan liv la, se nan Lespri Bondye yo sòti. E y ap sèvi pou montre moun verite a, pou konbat moun ki nan lerè, pou korije moun k ap fè fot, pou montre yo kijan pou yo viv byen devan Bondye. Men vèsè 17 la ajoute, li di, Konsa, yon moun k ap sèvi Bondye, li tou pare. Li gen tout sa li bezwen pou l fè tout sa ki byen. Nou wè gen yon koneksyon ant fè sa ki byen avèk konnen pawòl Bondye a. Gen yon koneksyon la. Nou wè apot Pòl te di osi nan Efezyen chapit 4, kote ke Bondye bay a legliz apot, pwofèt, pastè, doktè, evanjelis, pour le perfectionnement des saints en vue de l'œuvre du ministère. L'œuvre du ministère. Yo di gen yon enperatif nan aprann konnen kiyès Bondye ye, aprann konnen volonte Bondye pou fè sa ki byen. Objektif mesaj sa yo se pou ansanm pou nou aprann dechifre pawòl la. Paske ase souvan gen moun ki gen Bib nan men yo, yo ouvè Bib la, yo li Bib la, oubyen yo tande yon lòt moun k ap esplike yo Bib la. Men ase souvan gen opinyon pa nou ki domine sou sa Bib la di. Nou p ap janm ka lonje dwèt sou yon moun kote ke nou di moun sa a konn tout sa Bib la di, men gen yon enperatif pou ansanm pou nou dechifre Bib la e ouvè li nan yon fason kote ke n ap gade nan yon miwa. Lè m di n ap gade nan yon miwa, kote ke n ap wè reflè tèt nou nan miwa sa a, pou n wè kisa Bib sa a, kisa liv sa a, kisa ekriti sa yo di de nou, kisa l pale ak nou menm, yon fason ke pou nou pare tèt nou pour l'œuvre du ministère. Nou envite ou abòne ak paj nou an, se pa pou w ka gade nou oubyen pou w ka tande nou non, men pou ansanm nou ka aprann. Paske m panse li nan yon tan kote ke nou sipoze aprann. Pawòl la di pèp mwen ap peri akoz yo manke konesans, e Jezi te di a disip yo w ap konnen verite a e verite a va rann ou lib. Nou bezwen libète e nou bezwen lavi. Sa vle di ke nou bezwen konn verite a e nou bezwen gen konesans. M pa ka di mwen gen tout konesans oubyen mwen gen konesans oubyen mwen gen tout verite oubyen mwen gen verite, men ansanm ann ale kote nou konnen ke verite a ye a. Ann ale kote ke konesans lan ye a. Ann nou li, ann nou aprann, ann nou aprann dechifre pou nou wè kòman ke nou ka pare tèt nou pou bòn zèv.